Menm si m renmen w ak tout kè m frè, depi w pa legliz la, w ap konnen w gason. Ou konn sa? Ou konnen fòk ou al legliz. Bon, ok. Dimanch m prale. Sa vle di ou prale pou mwen? Ben mwen tande. Mwen vle w al legliz la. Se pa pou mwen m di w al legliz la. Mwen vle w ale pou sèvi Bondye ak tout kè w vre. Se sa m vle. Men se yon pwoblèm si m pale w de legliz, si m pale w de Bondye. Mwen menm kite sa se yon pwoblèm. Ou konnen tout Ou konnen tout bon relasyon yo, fòk Bondye ladan. De nos jours pou yon relasyon fonde, pou yon relasyon soude byen, fòk Bondye ladan. Si Bondye pa ladan, pa gen relasyon. Men mwen tou pitit m te gen zen sa pou ou. M gon bon bon ti gason nan menm la map jere nan moman sa la. Avan yè pitit li envite m nan lanmè ouch bèl love bèl plezi nèt. Gad jan w mechant. Anlè m ta rele w nan telefòn nan ou pat pikòp li a la se nan lanmè w te ye? Oh m pat menm wè apèl la menm. Se an aprè lè m kouche map gade ki apèl Manko tap ban mwen. Ou ta mennen m deyò pitit pou m al gade bèl womans menm si pa m nan poko enterese pou l ban m love sa yo. Titite, mwen renmen w anpil cheri. Ou fè m plezi anpil. E mwen vle w jere vi m nan tout sans. Se vre m konnen ke ou pa gen manman, ou pa gen papa. Men kounye a, se mwen k manman w, se mwen k papa w. Pwoblèm nan? Valè moun ki legliz ki se gwo lougawou. Valè moun ki legliz ki nan bann sanpwèl. Se sou sa w ap gade. Men nou pa konn le salut est personnel. Yon moun ap pale sou vire tounen sou bagay legliz, sou bagay legliz, sou bagay legliz nan zòrèy ou menn. M pa konprann. Ebyen, sa w vin fè? Di m byen sa w vin fè. E ou konnen m p ap ka ni nan, m p ap ka, non! M pral tonbe nan bwa avè w, m antre nan fònikasyon avè w, jiskaske pou w vin vire do w ale, epi mwen pou m pèdi syèl mwen pou ou. Non, non! Manke yon bagay wi. Ou ta pral legliz la pou mwen. E si m pa t ansanm avè w, ou t ap kite. Ou t ap kite legliz la, ou pa t ap sèvi Bondye ak tout kè w vre non. Paske se gade sou moun, gade sou moun, gade sou moun k ap fè vye bagay sal, se sou moun w ap gade. Ou genlè byen se sali a pèsonèl. Chak moun gen kont pou rann devan Bondye. Moun nan li mèt nan tout salte l, li se moun Bondye. Malelve. Se nan pwoblèm ou bezwen vin mete m la? Hein? Ou bezwen vin gate manje m? M konnen nou menm lè nou pa ka manje yon manje nou gate l wi. M konnen se konsa nou menm gason nou ye wi. Bliye nimewo telefòn sa, bliye l. M pa bezwen nan pale ansanm avè w pou w pa mete m nan divizyon ansanm avè mari m. Mwen di w mwen gen boul nan mwen m pa bezwen w ankò, m pa bezwen w nan lavi m. Wi. Ki bagay an pèdisyon sa? Se yon bagay an pèdisyon w ap pale. M pa bezwen w, se bezwen m pa bezwen w. M pa konprann sa w ap di a. M pa konn ki bagay an pèdisyon sa. M pa bezwen w, se bezwen m pa bezwen w. M pa konprann sa w ap di a. Ki bagay an pèdisyon sa? M pa konn ki bagay an pèdisyon w ap pale m la, ou kole la nan zòrèy mwen se yon bagay an pèdisyon, an pèdisyon. Ki bagay an pèdisyon sa? Pale m ki bagay an pèdisyon sa? Cheri. M a rele w talè tande baz. Talè m ap rele w. Oh chita non cheri. Ou vini ou pa chita, chita non. Kòman vizaj la ye konsa? Ou fè vizaj ou tris tris. Kòman jounen an te ye la cheri? Ah, ou konnen cheri, trè byen. Trè byen. Ou manje? Wè, manje. Ah, m pa gen apeti. Epi tou, m pa janm grangou. E ou sèlman ou ban m manje. Ou wè kote m wè w la la, vant mwen gentan plen. Waw! Vrèman? Cheri, se konnen w pa konnen wi. M tèlman renmen w. Anfen. Pa bezwen pawòl sa. E chak jou m wè w, wi, chak jou m wè w lanmou ap plis ogmante. Mwen menm tou cheri, se konsa m santi m. Men cheri, kiyès ki an pèdisyon an? Ah, cheri, Wislove wi. Wislove? A Wislove wi m t ap pale, l t ap poze m kesyon de bagay an pèdisyon. Ok, ok. Men pou ki rezon se ou menm li oblije rele pou eksplike zafè an pèdisyon an? Ah, ou konnen zanmi m li ye, depi nan inivèsite a nou zanmi. Lè fini ou konnen m te fè plis tan deyò ansanm avèk grann mwen. Li konnen m konn bagay sa yo. Ok. Bebe, di m sa w manje jodi a, cheri. Ah, mwen di w m pa gen apeti, m pa gen apeti. Cheri, ou pa ka fè yon jounen ou pa manje anyen, bebe. Ah, m pa grangou. Ok. Cheri, m gen yon 2000 dola pou ou la. Se vre, bebe? Wè. W al met bagay nan tèt ou, fè tèt ou bèl. M vle wè w bèl. Mèsi cheri. Ok. June, m ka konprann sa. Ou ka fè yon erè. Men si w se yon timoun vrèman ki konn tande moun, fò w wè sa. M se yon manman, m pa konn si tout manman menm jan. M se youn nan manman ki dòmi pi ta e m leve pi bonè. M nan seren, solèy pran m pou tèt ou. Men June, m ta swete w pran konsyans de tout sa w fè. Wi manman, m pran konsyans wi. M pran konsyans vrèman vre ou ede m anpil avèk timoun nan w pa lage. Se yon erè men sa m ap di w manman padone m, padone m pou tout sa m fè yo. Vrèman vre sa m fè a m soufri e ou soufri tou. M ap mande w padon manman. June, mwen padone w. Se pitit mwen ye. Manman pitit pa konn mòde pitit li jis nan zo. M asepte padone w. Men m pa ta swete sa rive fèt ankò. Non manman, bagay sa yo pa pa fouti rive ankò. M pa nan tèt mwen ankò. Paske Bèman deside pou retounen lekòl. Menm lè mwen menm m pa t chwazi pou t al lekòl, se nan kouti pou te ale. Men li menm li di se lekòl la ki tout bagay la. Se lekòl la ki enpòtan. Si l yon bagay demen, li vle pou yonn tou. M asepte. M padone w, men atansyon June. Sa pa t ka anpeche m renmen w. Se pitit m ou ye. M gen yon sèl pitit fi, yon sèl pitit gason. Bondye ban m yon pè pitit, se yon lò yo ye pou mwen. Men June, sa w te fè m nan vrèman, li te fè m mal. M pa ta swete w rekòmanse ankò. M pa ta vle. Non manman, m kontan di w sa. Epitou manman, m renmen w tou. Epitou pale mal avè m, reyaji mal avè m. E pa sa w te vle, se jis ou fè l, se pou w te ka enpeche m tankou al fè yon lòt bagay. Se pou byen m ou te ye manman. Ou pa t janm vle mal mwen. M renmen w tou manman. Fò w gentan konnen m di w sa tou manman. Pa bagay sa pa pou fè ankò. Tande. Ah Berman, m pap pran anyen. M te jis deplase m ale Dominikani, malgre m rive lòtbò a, m pa jwenn anyen, m pa jwenn aktivite, m oblije tounen Ayiti ankò. Pa gen okenn aktivite, m jis rete, m ap poze, m kouche. Jodi m ap fè bèl blan. Tèt chaje, tèt chaje. Bon, finalman, se pa tout moun non ki al an Dominik. E se pa bagay ke m renmen tou non, lè jèn fi an kite Ayiti, al an Dominikani. Se pa bagay ke m twò renmen. Bon, li pa twò gen aktivite lòtbò a tou pou moun konprann, pou fi. Oh wi, pa tèlman gen aktivite. Men kounye a la ou tounen nan peyi a. Wi. Epi m tounen an m pa regrèt paske m tonbe sou ou. Mwen menm tou, bon. Pa ka di m kisa w fè menm? Èske w marye, bagay kounye a la, fiyanse, non, anyen ditou? Non, m pa fè anyen. Sèlman w poze w? E ou menm, pale m un peu de ou non. Bon, ou konnen, m ap travay, men m poko marye, m poko fiyanse, m poko plase. Oh! Ebyen genlè mwen p ap tann. Petèt. Men ou raple w jan ke n te ye? Franchman, kounye a la se moman tankou pou n ta jwi paske ou se yon moun m sonje lè nou te tou piti, renmen tou piti, nou rete pou n kite, tounen, kite, ou konnen. Pa t gen matirite lè sa yo. Men apre sa, m vin pa tande w menm nan peyi a. Ebyen m toujou renmen w wi. Men petèt gen dwa pwoblèm nan nan telefòn nan. Petèt. Men sa vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi. E kounye a la, m panse nou gen chans pou ke nou pale plis, pou ke nou ta ka fè plis, plis yon seri de bagay, wè. Ranplase yo. Vwala. Vwala. Ou konprann, men, mwen panse, se p ap sèlman jodi a. Se n ap gen chans pou nou pale plis, pou nou wè plis. Dayè, yo toujou di, moun ki te renmen sou oubyen moun ki te damou, toujou gen yon lyen, ou pa janm kite nèt. Sitou mwen. Istwa nou an te twò bèl. Istwa nou an te bèl vrèman wi. Istwa nou an te bèl. Men ou konnen, se lavi. Lavi, lavi te fè afè l. Men ou si ou pa gen okenn ti zanmi sou kote pandan 2 zan ou rete konsa? Pandan 2 zan, m pa nan anyen menm. Menm koze m pa janm koze a moun. Ah, pou ki bon manti a? Pou ki bon manti a? Menm nan koze, tankou menm, tankou m pa janm wè yon fi tankou pou m di m ap koze. Non. Ebyen, sa vle di, apre tout tan sa, ou toujou ap panse avè m. Ou pa janm bliye m. Non, m pa janm bliye w vrèman non. M pa janm bliye w. Ni ou menm, ni Bèman, m pa vle tande bagay sa ankò ditou. Paske m pran kontwòl tout bagay. Ou wè menm Bèman, se lè m vle a Bèman a gen fanm. Bèman poko bon pou renmen. Paw la se yon ka enprevi ye, m ka konprann sa. Men Bèman li menm li poko pare pou sa. Bèman poko bon pou renmen. Fini lekòl, al aprann men al nan inivèsite al aprann yon metye pa vle di ke ou bon pou renmen pou sa non. Bèman poko bon pou renmen. Ou menm tou June fè respè w. Fè respè w June. Si se yon sak siman pou m achte pou m simante w, m ap achte l pou m simante w. Fè respè w June. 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 June ankò. Ou tande konbyen fwa m rele w la? June wè ti gason sa? Jou m kwaze avè l nan lari June, ki fè w ki fè w pèdi ane lekòl sa la? Ou genlè pa konn ki klas ou ta pral fè June? E segond ou ta pral fè la? De klas ou t ap rete pou fini, apre sa pou t al enfimyè a. M sezi bagay sa. Wè jou m ta kwaze ti gason sa nan lari, m ap mouri nan kòlè. M ap bat li byen bat. Ah manman oh. Bon moun nan pa menm fè w anyen. Timoun nan pran lòt la, li deranje l konsa, epi li menm sa k pi mal la, li fin mete w chita l al lekòl wi. L al lekòl wi li menm, li fè w pèdi ane a. Ay manman bay ou. Ni aprè 2 zan la ou ta pral enfimyè la. Bay ou men pou fè yo mennen w nan leta manman. Nan leta pou pitit mwen an? Non men moun nan pa fè w anyen. Pou pitit mwen an kase pye l la? Pou pitit mwen an kase pye l la, l ta pral mete m nan leta? Ok kite sa manman, kite sa. Kite sa. Enben lè m ap fè l la June, w a pran m w al mete m nan leta. Bon men ou menm? Ah, ou pa bezwen di mwen. Paske gason pa bezwen konn bagay sa yo. Gason pa fouye fi nan tout bagay sa yo. Ou pa bezwen eksplike. Ok. Ou pa bezwen eksplike. Sa rete pou mwen. Sa rete pou ou. Sof ke, sof ke. Ti tan paw la w kontwole. That's it. Ok. Jan de gason sa yo cheri, yo pa fasil non. Yo ra. Paske gason kounye a yo, yo fouyapòt nan bon. Non, non, gason, li pa nòmal non pou yon gason bezwen konnen vi Vi fi a pase, vi prive l nan non. Gen yo di, konbyen menaj ou pase? Non, sa pa bon. M pa t pale avè w la Clara. Konbyen nèg ou pase? Non, non, sa pa bon. Sa pa bon. Mwen, m pa twouve l nòmal tou. Mwen menm tou, m pa nan nivo sa. M pa, tankou m ta di Clara, pandan ke ou pa la, konbyen moun ou pase, pandan ke m pa t la, konbyen moun ou pase, sa w t ap regle, this, that. Non. M pa nan bagay sa yo. Kounye an la, e ke nou menm nou rekòmanse. Konprann? Ke nou menm nou rekòmanse paske nou pral refè yon lòt vi, nou pral fè yon lòt bagay. Konprann? Men m panse ke n ap wè pandan semèn nan. Paske kounye a m pa kwè m ap kite w ale ankò. Ebyen chéri, mwen byen kontan ou pase wè m la. M panse n ap gen chans pou nou wè plis paske nou gen plis bagay pou nou pale. Dakò. Ok, m te kontan wè w. Love you. Love you. Dat m pa wè Berman Jesus, m pral byen pase avè l. Oh Senyè, èske m dwe bay Berman verite pandan ti tan m pa t wè l la, mwen te gen lòt mennaj? Kòm li di l pa bezwen konnen, m pap di l anyen. Mwen te gen yon bagay pou m di w wi. Sa ye la Diwan? Ou deja nan kay la? Si se pou sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M ap tann ou. M gen pasyans. Non manman, se pa pou afè kay la. Ah bon? Bon, chita byen. Manman, mwen gen yon demwazèl m ap pale avèk li, mwen renmen l anpil. Men.